Kite m ap tann patnè a la, m pa wè misye menm. Yo, misye bay pwoblèm menm. Chak lè nèg la di l ap vin kote w menn, toujou rele w menn, misye pa janm vini menm. Ok, an pasan fò m ta rele Babara wi menn. Wè jodi a la m bezwen pase yon bèl moman la menn. Paske li k mennaj mwen menn. E li pou m rele. Fò m rele manzè jodi a. Alo. Alo, Babara? Bonjou. Wi, se Sonson. E, gade, m ap tann ou soti palkè kote yo jwe baskèt la. Ou ka vin kote m, silteplè? Wi, vini kote m kounye a, silteplè. Ebyen, oke, babe, m ap tann ou kounye a. Kyèt. Bon depi manzè vini la jodi a la fòm pase yon bèl moman avèk manzè la. Leve men w kote w ye a, moun ki pa kapab yo. An! Mwen konnen. Bebe, cheri. Bebe, tout bagay anfòm wi cheri. Non sèlman, se sèl ou menm ki te manke m. Men m la jodi a, cheri. Ou konnen bebe, depi lè m t ap dòmi yèswa m te vrèman sonje w. Avan tou cheri, kiyès ki sot rele w la? Bebe, se yon zanmi m wi ki rele m cheri. Yon zanmi ki fè tout tan sa ap pale a? Wi bebe. Cheri pa di m ou gen lòt fi non. Paske se yon vwa yon fi m tande la. Non cheri, se jis yon kouzin mwen ok. Ou konnen aprè ou menm m pa gen lòt fi. Yon kouzin ou? Wi bebe. M ta swete sòti yon kouzin ok. Bebe, aprè ou menm m pa gen lòt fi ankò non. Bebe, apa sa m te vrèman bezwen, se pou sa m rele w wi. Di m non cheri m. Kote m te rele w la, m te vrèman bezwen w pou al pase yon ti moman avè m lakay la. Kisa? Pou m al pase yon moman ansanm avè w? Ban m poze w yon ti kesyon, poukisa w pran m la mwen menm? Hein? Chak ou bezwen m, se rele m nan telefòn, chak ou bezwen m, se rele m nan telefòn. Ou pa janm ban m yon ti kòb, hein? Ou pran m sèlman, menm sandal m pa ka met nan pye m, menm rad m pa ka achte met sou mwen, epi pou w fè kisa pou w al kouche m, pa vre? Ou pa menm gen yon goud nan moun lè w lè fini w ap mache pran fanm, hein? Kounye a la, ou pran m pou yon pwostitiye? Di m non. Menm moun sa yo se pou lajan yo fè bagay. Mwen menm ansanm avè w pa janm itil mwen yon bagay. Epi m vin kote w la e gen yon ti kòb m vini paske m nesesite. Men bebe, ban m di w, ou konnen se mennaj mwen ye cheri. Cheri m pap tande w jodi a la paske ou pa janm ban m yon goud e sa m di w m vin gen yon ti lajan nan men w. Bebe m pa nan travay cheri, men poukisa w ap fè sa bebe? Cheri m pa gen kòb, ou konnen si m te gen m t ap ba ou cheri. Mesye si m ap sezi telefòn sa. Oh cheri. M ap sezi telefòn nan. Ou sezi telefòn nan. Kòman m pa sezi l la pou w pap ban m lajan. Wè lè w pote kòb ban mwen. Bebe pa fè sa cheri, ban m telefòn nan bebe. Lè w pote lajan pou mwen, m ap ba ou telefòn nan. Ou tande sa m di w la? Bebe, se telefòn nan, se avè l pou m chache travay cheri. Sa pa gade m, ou pa janm gen lajan ou menm. E se si m ap pale. Men sa a kiyès m ap, a kisa m ap pale avè w cheri? Gade yon koze. An men se sezi telefòn nan. Eyy! Mesye! M renmen l! Y ap plede pale mal! Yo di e jenn fanm m renmen. E jenn fanm pou m pran menm wi. Depi w pran jenn fanm, ou granmoun ou gen pou jèn. E m gen ti kòb an mwen. M gen 500 pyas. 500 pyas la m ap fè 5 kanpe. E veye m ap veye yo la. Depi yo pa wè l m ap tou kenbe kòb la nan men m. Pou m di yo an alfa. E m konn pale fransè m tou. Depi e fransè m ap pale sou li. Lapli pa tonbe kaka chyen pa gonfle. Oh oh! Ti cheri! De mo silvouplè! Ou mèt vini, ou mèt ka wè m granmoun, m gen lajan wi. Comment vas-tu? Je vais bien, mais je vais pas bien tou non. Paske. Ou gen kòb. Oh, oh, m gen kòb wi. Epi ban m wè non. Ha, kounya la, ou renmen granmoun nan wi. Pitan wi. Jodi a la, se pa pitan wi ou ye. Paske m renmen w. A wi. Pandan w ap di sa, ou pa gen lòt toujou? M pa gen ankò cheri, sèl sa m te gen. Se vle di a 500 goud la? 500 pyès, 5 kanpe. 5 kanpe cheri. M pa nan frekan avè w non granmoun. Non, nou pa nan frekan cheri. M pa nan 5 kanpe, 500 goud ou gen w ap vin di m 5 kanpe. E konbyen? 5 kanpe kisa? E konbyen kanpe l ap ban mwen? Li ka ban mwen 3 kanpe? On kanpe. Non, kanpe a twò piti. Non, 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 non. A kondisyon, dayè kòb la nan men m deja. Swa w dakò oubyen m al a kòb la. On kanpe. M pa gen pwoblèm cheri. N ap pran on kanpe. N ap pran kanpe. Sa se pa mennaj Sonson nan? Mesye. E wi, sa ki moun sa gen la? Sa k pase w la? E pa avè nou m ye non, bagay ki sot pase m dèyè, e pa avè nou. A men, e pa avè nou ou wè m ap koze. E pou pase w ale. Eskize m tonton, e pa avè w m ye. Oh, oh, tande yon zen. M pa ka rive la granmoun nan wè m, m pral nan bouda tonton. Kiyès ki Sonson nan? Ah, e pa, li pa rekonèt nou. Se tripotay yo ye wè isi a wi. Mwen m sezi wi mwen. Ah, ann ale cheri. On kanpe cheri. Pa gen pwoblèm cheri. N ap pran kanpe. Yo di se kanpe m ap. Kyèt. Kounya men manzè sezi telefòn mwen, m pa ka fonksyone, m pa ka fè anyen non menn. Yo, sa k genyen menn? Ah, m wè granmoun ap maltrete mennaj mwen wi. Kòman granmoun? Ki de granmoun w ap pale m la menn? Rejiman menn. Rejiman? Kòman? Wi, ya mennaj mwen. Oh, se yon granmoun ki toujou ap bay pwoblèm nan zòn nan wi menn. Ah, ben yo lakay yo a, si w vle ann ale m ap fè w kenbe yo. Lakay kiyès? Lakay Rejiman, mennaj mwen. Ou serye nan sa w ap di a menn? Si m serye, ann ale. Yo, ann ale menn. Hey, se la m rete wi. Se lage men m nan granmoun. Kòman lage men w granmoun? E lajan m peye w wi. Ann ale, ann ale. Non, pa antre. Kòman ann antre a? Ann ale. E lajan m peye w. Rete la. Talè, bon m gade kabann ou an. Kòman pou m, kabann nan dous wi. Ah, di ke pou. Ki jan de kay sa ye la? Kòman, kòman anndan kay la? Ou pa konnen gason m ye. Anpi m pa nan pale anpil non, se lajan m peye w. M peye w 500 goud pou 5 Granmoun pa vin fè frekan avè m la. Non, pa fè sa, se. Non, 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 pa manyen m. Ou gentan ap fè m fache. Non, pa bezwen fache. Pa bezwen fache. M te gon boutèy jouk li jou la, fò m pran l. Ak jouk li jou a. Granmoun sa frekan mesye. Talè w pral konnen. M pral konnen. Talè w pral konnen. Menm 2 minit ou pa ka fè. Kòman 2 minit m pa ka fè? Ah, konnen w pa konnen. E boutèy jouk li jou a wi. E boutèy jouk li jou m nan. Ou tande, e la, e la, e la kay granmoun nan sa. E la kay granmoun nan. Ou pa tande? Mesye. Ayayay! Nou touye fanm nan bay misye. Sa m te di w menm, ou pa t Ou pa jwenn baton la? Chache, chache. Yo, men baton. E mwen ke nou m te granmoun. Kisa k ap deranje mwen an? Oh! Lè m santi m yon bon la. Anmwey! Sa granmoun nan gen la? Ay! Sa mennaj mwen vin antre lakay ou a wi. Ba li, touye l. Sa mennaj mwen vin antre lakay ou a. Woy mwen m pa koute pale. Hey, vin jwenn mwen, vin jwenn mwen. Ba l manje. Sa mennaj mwen vin antre lakay la wi. Anmwey! Ou wè jodi a la. Lage m, lage m, m ap ba l nan tèt, lage. Vin mesye ba. Fout touye l. Wi! Vòlò ap touye mwen! Vòlò ap touye mwen! Vòlò ap touye mwen! M pa gen tan fè anyen non. Manman kenbe sa la lajan an. Sou zafè a vini, li ban m yon sèl kout baton, li manke pete fyèl la mwen. M pa gen tan fè manman w kat kanpe non. Li a kote m pral rete la pou m pran lajan an. M ap, mwen, wè ti nonm sa k vin chache m nan, m konnen toujou ap veye manje kay moun. fiyèl li.